Nan videyo mwen pote pou ou jodi a, mwen pral montre ou kòman ou kapab fè pou fè pataj koneksyon avèk zanmi w sou telefòn ou. Si toutfwa ou gen yon zanmi w ki kote w, li pa gen entènèt, ou menm ou genyen ou vle pataje ansanm avè l, anben videyo sa se pou ou. Mwen swete ou gad videyo sa jiska lafen pou w ka konn kijan pou fè pataj koneksyon avèk zanmi w. M espere ke ou byen, m ap di ou byenveni sou chanèl la. Si ou nouvo, m ap envite w pou abòne pou kapab antre nan fanmi an, pou kapab fè pati, pou kapab fè youn nan pati nan fanmi an. Anbyen, m ap pran yon ti poz, m ap retounen aprè. Mwen retounen apre poz la, pou m kòmanse, ou pral nan paramèt telefòn nan, nou pral nan paramèt telefòn nou, ok, nou pral nan paramèt, ok, n ap chache paramèt, ok, men paramèt la la, n ap antre sou li. Epi tou, sa w ap fè kounya, ou menm w ap chache koneksyon, ok, n ap chache koneksyon. Pafwa li konn pa make koneksyon. Se nan nouvo telefòn yo, li make koneksyon, w ap jwenn done mobil, wifi. Pafwa wifi a konn apa pou kont li, pataj koneksyon an konn apa pou kont li. Kounya yo vin fè yo fè yon sèl kounya. Ok, nou pral nan koneksyon. N ap antre nan koneksyon. Kounya n ap chache, n ap chache pwen daksè mobil. Ok. N ap chache pwen daksè mobil. N ap antre ladan. Kounya lè w fin antre nan pwen daksè mobil la kounya, n ap wè yo make pwen daksè mobil dezaktive. Sa vle di mwen dezaktive pa m nan. Lè w aktive l, sa vle di imedyatman w aktive l, yon moun ki aktive wifi l, y ap wè l. Si toutfwa w ta vle moun sa pa konekte tou, ou kapab fè pou l pa konekte. W ap jis met yon kòd. Ok, m ap aktive l. W ap aktive l pou pataje koneksyon an. Ban m montre nou. Kòm nou ka wè la, modèm ou pwen daksè mobil aktive. Ok, m ap antre ladan l kounya. Sa vle di, m gentan aktive koneksyon, m gentan pataje koneksyon la. Sa vle di, pa gen okenn moun ki konekte. Ok, mwen pa met okenn modpas sou li. Kòm nou ka wè l la, si m vle mwen ka met yon modpas. Si m vle tou, mwen ka chanje non an. Ok, mwen ka chanje non an. Ok, se konsa ou fè pataj koneksyon an. Li trè fasil, trè senp. W ap jis bezwen gen entènèt sèlman. An apre sa, w ap jis bezwen pou aktive pwen daksè mobil la. Sou telefòn ou an, li ka pa make pwen daksè mobil, li ka make pataj koneksyon tou. M kwè konsa l ka make. Ok, mwen pral dezaktive l paske pa gen, paske m pa gen moun a moun m ap fè pataj. Se la m ap met yon fen nan videyo sa tou. M ap di w mèsi paske w rive la pou te gad videyo a. E si w nouvo sou chanèl la, m ap di w pou abòne, pou antre nan fanmi an, pou w ka grandi avè nou tou, pou w kapab ede travay la mache. Ebyen, m ap di w babay, a la pwochèn.